Nan non Bondye, lavi, inivè, zansèt mwen yo. Nan non fòs, enèji, Mawou Lisa. E nan non lenèji dlo, lenèji fe, nan non fòs pyebwa, nan non fòs zannimo yo, nan non fòs lanati, inivè, nan non pyebwa yo, nan non bitasyon lèzanj yo, nan non bitasyon bò manman, bò papa, nan non tout gwo fòs lè kat inivè. Jodi a, mwen mande fòs ak libète pou chak grenn konfrè ak sè, zanmi, zantray mwen yo ki toujou la pou ede m nan misyon Ayiti, ki toujou la pou kontribiye nan travay yo. Toutan y ap mande delivrans, y ap mande m priyè de deblokaj, y ap mande m priyè de restorasyon de nanm ak lespri yo. Jodi a, Papa Lisa mande gras. Manman Mawousa, mwen mande gras, Mawou. Mwen mande deblokaj. Pete pòt la, mete yo deyò, sila ki gen pwoblèm papye, sila k pa ka travay, sila ki an difikilte, sila yo imilye, sila ki gen pwoblèm bitasyon, sila ki gen pwoblèm demanbre yo, sila yo dyoke, yo bay dyòk yo, sila ki toujou la, k ap mande Béatrice Jean Pierre, tanpri, fè priyè de pèsekisyon sa pou mwen, priyè de pwoblèm paran, pwoblèm fanmi, pwoblèm zanmi, pwoblèm travay, pwoblèm maladi. Jodi a, m ap mande Lisa, papa, gras lenèji fe, lenèji lè, lenèji dlo a, nou mande delivrans, nou mande gras pou tout pitit ou yo ki toujou la pou mwen, ki toujou la pou barikade m, ki toujou la pou toujou kanpe avèk yo, barikade yo, pwoteje yo, ki toujou la nan misyon peyi Dayiti. Gras pou Ayiti, gras pou lamè tè Kiskeya, Wogoyo, nou mande delivrans pou lè kat enèji, travay, fòs, soutyen, kapasite a tout zanj yo, ak tout lespri dlo a, ou menm ki la pou netwaye lenèji dlo, ou menm ki la pou bay lavi enèji dlo a, nou deklare delivrans, deblokaj, nou deklare delivrans, deblokaj, netwayaj pou chak pitit ou yo ki te kontribiye pou anivèsè m, pou travay peyi Dayiti. Beni yo, beni chak moun, malgre fèt la poko rive, men w te mete moun sou wout mwen pou m te kapab jwenn. M ap mande gras pou yo, moun ki kanpe la nan misyon enèji tè, manman, lamè tè, ou menm ki la pou pitit ou yo, jodi a m ap mande gras, m ap mande delivrans, m ap mande pwoteksyon, m ap mande fòs, m ap mande soutyen lenèji tè, lenèji fe, papa. Delivrans pou pitit ou yo ki ap soufri, ki ap kriye. Lenèji tè, lenèji lè, ou la pou pwoteje, ou la pou barikade. Beni tout moun ki te panse avèk nou. Delivre tout moun ki pèsekite, moun ki gen pwoblèm travay, moun ki gen pwoblèm lekòl, y ap pèsekite nan lekòl, mechan kanpe, moun ki pa ka aprann lekòl yo, moun tout egzamen y al fè, yo pa kapab pase egzamen kolon blan reptilyen an, que toute arme forgée contre yo sera sans effet, ke tout moun ènmi an bay defi pou yo pa anyen nan lavi yo, nou deklare nan non Mawoulisa, nou mande gras ak delivrans, nou mande gras ak deblokaj, lenèji, lè kat enèji fòs, lè kat enèji kòsmòs la, libète pou chak pitit ou yo ki an difikilte Lèzetazini, ke Trump ap mete an difikilte. Wi, fòk yo tounen lakay yo pou yo vin rekonstwi. Sila ki an Repiblik Dominikèn k ap soufri, sila k pa ka travay, sila ki bezwen pòt yo ouvri, louvri pòt pou chak pitit ou yo. Chwazi yon prezidan, yon renkanasyon pou libere Ayiti. Ayiti bezwen èd ou. Ayiti bezwen fòs ou. Ayiti pa kapab ankò, latè mè Kiskeya Woboyo. Pitit li yo ap soufri. Pitit li yo ap kriye. Pitit li yo nan dezolasyon. Ke chak moun ki kontakte m sou telefòn mwen, ki pral tande priyè lè kat enèji, enèji fe, lenèji tè, lenèji lè, lenèji dlo a. Ke chak moun ki pral viv priyè sa aswè a, ke mwen fè pandan peryòd fèt mwen pral rive, pou delivrans peyi a, pou delivrans tè mè Azarèt la, mwen mande ke pòt yo louvri, ke fòs yo antre lakay yo, ke pwisans antre lakay yo, ke dimansyon enèji antre nan fanmi yo, nan pitit yo, nan mari yo, nan travay yo. Se pou tout kote yo pase, se pou yo vibre, se pou pèp la reveye, se pou pèp la reveye nan dòmi kou nan je klè, se pou tout Ayisyen k ap dòmi reveye, se pou tout sa k pèdi somèy jwenn somèy, se pou tout sa k pa ka konprann revelasyon yo konprann li, se pou tout chwazi yo reveye pou Ayiti sòti nan fòs fènwa ke li ye a. Nou mande limyè, nou mande lanmou, nou mande lapè, nou mande jistis, nou mande abondans, nou mande siksè pou Ayiti, devlopman pou Ayiti, lapè pou Ayiti, chanjman dimansyon enèji, pouvwa pou Ayiti. Ayiti pa ka soufri ankò. Pitit Ayiti yo pa ka rele ankò. Nou mande fòs, nou mande gras pou Ayiti. Viv la mère Kiskeya ou Boyo, viv les 5 Kasika, viv pèp Tayinos yo, pèp Awawak yo, pèp Avata yo, pèp k ap soufri depi lantikite yo, pèp ki imilye yo, jete yo. Mande gras la delivrans, o kreyatris labondans pou Ayiti, abondans pou pitit ou yo, abondans siksè, abondans liberasyon, abondans siksè, abondans, labondans kreyatris mère Azarèt la, delivrans pou pitit ou yo, delivrans pou frè ak sè nou yo, delivrans pou moun ki bloke. Nou pral pase 3 jou anndan planèt la. N ap mande gras, libète, gerizon, lavi, deblokaj, pwoteksyon, delivrans pou chak moun ki fè pati de telefòn mwen. Sila ki an difikilte, sa se 4 enèji an ke inivè te moutre m nan syèl la, ki trase pou m priye, pou m delivre pèp la k an difikilte, pou m delivre peyi a k an difikilte, pou m delivre nasyon an ki an difikilte. Ou menm ki malad sou kabann lopital, ou menm ki anndan lakay ou, ou menm k ap andire yon pwoblèm, ou menm ki santi w bouke, ou menm ki pa gen fòs ankò, ke les 4 énergies kanpe, dans le nord, dans le sud, de l'est à l'ouest. Se pou kanpe ni devan, ni dèyè, ni adwat ou, ni agoch ou. Se pou l barikade w, pwoteje fanmi w, pwoteje pitit ou, pwoteje travay ou, pran kontwòl lavi w, pran kontwòl nesans ou, pran kontwòl renkanasyon lespri antite ki nan ou menm nan. Se pou delivrans lan fèt, se pou debloke, se pou geri, se pou tout sa k kanpe anfas ou, se pou les 4 enèji disparèt yo, se pou les 4 enèji anglouti yo, se pou resevwa benediksyon zansèt ou yo, se pou resevwa benediksyon Lisa Mawou, pwoteksyon linivè e lamè, pwoteksyon Mawousa, limyè a klere nan ou menm, nan lespri antite w, nan bitasyon w, nan demanbre w, nan lakou w. Se pou limyè jwenn Ayiti, se pou Ayiti libere, se pou Ayiti sòti nan twou fènwa, se pou Ayiti sòti nan twou ego, se pou Ayiti sòti nan povrete, se pou Ayiti sòti nan tout kalite voksal ke yo mete l lan. Delivrans pou Ayiti, benediksyon pou Ayiti, lapè pou Ayiti, jistis pou Ayiti, rekonstriksyon pou Ayiti, benediksyon pou chak grenn pitit li yo ki aple. Misyon delivrans, libète nan kat kwen an pou lamè Kiskeya Ouboyo, lamè Kiskeya Ouboyo, gras la delivrans nan non kat enèji, nan non kat fòs yo. Sa se kat fòs kòsmòs la. Gen libète. Lisa, Mawou manman. Mawou manman, Lisa, Lisa mawou manman. Delivrans kat enèji a. Fòs yo, limyè a, klere sou Ayiti. Lespri lanmou, sajès, imilite, padon, benediksyon an ranpli latè mè Kiskeya Ouboyo. Benediksyon sou chak moun ki pral tande priyè sa a aswè a, ki pral viv mirak ki pral fèt avèk enèji w, avèk lespri w ki te dekonekte, avèk nanm ou ki te dekonekte, avèk fòs zansèt ou yo ki te dekonekte, avèk pyebwa yo, avèk sous dlo yo. Sa se kat enèji an ki la. Sa se inivè ki ban m fè l. Jodi a menm, dimanch lan, nan non Bondye inivè zansèt mwen yo, nan non pyebwa yo, lamè, tè, sa se lenèji tè, nan non fòs kreyatè a, se pou viktwa, se pou gerizon, liberasyon. Ke chak moun ki pral tande priyè sa, ke w ap gade, w ap vibre nanm ou ak lespri w, ke lespri w. pale avèk ou. Ke nanm ou pale avèk ou. Ke lavi antre nan ou menm. Ke benediksyon w ap chache antre nan ou menm. Ke chanjman de vi w ap chache a antre nan ou menm. Ke vi spirityalite w ap chache a. Ke vi de gerizon de tout doulè. Ke vi de chatiman, kama bò manman, bò papa sòti de ou menm. Ke vi de malediksyon, vye pwononsyasyon, vye djò, vye devèn kòde sòti de ou menm. Paske w ap fikse les quatre énergies pures. W ap fikse les Atlantes ak les Taïnos. W ap fikse bitasyon egregwa peyi Dayiti li sa a. Mawou, delivrans pou Ayiti. Delivrans pou chak pitit yo ki panse avè m pou travay la yo bezwen debloke. Chak moun ki te kontribiye nan lajan yo depi dèzane, depi 2019 jiska 2025, ki kontinye kanpe avè m pou misyon Ayiti, beni yo! Debloke yo nan 4 kwen kadino. Delivrans pou chak moun ki panse ak anivèsè m trè byento, ki toujou la pou mwen, sa ki met kat sou telefòn mwen, sa ki rele m, sa ki voye ti pawòl ban mwen, ke benediksyon syèl la kouvri yo, ranpli yo les 4 enèji. Mwen deklare abondans, lanmou, lapè, siksè nan 4 kwen mond lan, menm jan Ayiti ap libere dans le nom de Lisa Marou. E Marou Lisa, ke syèl la louvri, ke latè louvri, ke pye bwa yo louvri, resevwa priyè nou aswè a, ak delivrans nou nan non les 4 enèji, nan non fòs 4 kòsmòs la, latè, fe, lè, dlo a, ke benediksyon ranpli nou. Gen Bondye, gen inivè. Respekte les pouvoirs et les dimensions. Ou menm ki pral gade priyè sa, ke benediksyon syèl la ranpli w, ke benediksyon tè a ranpli w, ke benediksyon lè a ranpli w, ke benediksyon dlo a ranpli w, ke tout sa k pral fèt nan lavi w fèt, ke tout sa k dwe fèt fèt kounya menm, ke tout kòd kase, ke tout giyon sòti de ou menm, ke tout dyòk movèzespri, ke tout sa yo te pwononse ki te sou lavi w depi dèzane, tout kama, tout maladi, yo san zefè nan lavi w. Mwen deklare nan non lotorite Lisa, nan non lotorite lamè Marou, mwen deklare nan non pyebwa, nan non sous dlo Yahawashai, nan non Habaya Olishaliba, nan non larèn ki la pou libète peyi a. Mwen kòmande lonksyon desann, mwen kòmande pwisans lan desann, mwen kòmande onksyon ki terib nan mwen an desann aswè a, pandan w pral fikse 4 enèji sa. Ou pral mande dimansyon yo vin jwenn ou. Ou pral mande pouvwa vin jwenn ou. Ou pral mande libète vin jwenn ou. Ou pral mande gras, favè, mizèrikòd. Ou pral mande vin jwenn ou kounye a. Nan non les 4 enèji. Nan non 4 enèji. Yo fò. Yo pwisan. Se pa jwèt ki la. Gade yo. Fikse yo. Deklare. Deklare dimansyon. Deklare la kreyatris abondans. Deklare labondans kreyatris. Lisa Marou, Lisa Marou, la mère terre, l'énergie feu. Sa se lenèji feu. Sa se lenèji dlo. Ya, sa se lenèji dlo. Sa se lenèji lè. Deklare nan wonn nan. Pa okipe moun. Pa janm priye san 4 enèji. Sa se espri ki te montre m sa. Imaj sa parèt nan syèl la. Li di men kòman pou m fè priyè pou m debare Ayiti, pou m debloke Ayiti. Jodi dimanch lan menm. Gade, pa pè, pa krent. Sa k avè nou an pi fò pase sa k avèk mechan. Ke tout pòt vizib ou envizib fèmen sou lavi nou. Ke tout pòt ènmi ki sou Ayiti, Kiskeya, mè ou Boyo a, ke li sòti. Delivrans ak deblokaj. Gras la mizèrikòd pou Ayiti. Gras la mizèrikòd pou latè mè Kiskeya ou Boyo. Gras la mizèrikòd pou lamè Kiskeya ou Boyo. Gras la mizèrikòd pou lè sen kasika yo. Gras! Yes. Ayiti manman, libète, abondans, limyè, lanmou, lapè, rekonstriksyon. Lapè, lanmou pou Ayiti. Wi, manman, manman lavi a, manman libète a, manman chanjman, manman fòs la, manman pouvwa a, manman enèji a, manman ki gen tout pouvwa. Wi, se Beatrice Jean Pierre ki te avèk nou. Nimewo telefòn nou se 37 10 32 69 46 06 31 66. Mwen te avèk nou, mwen renmen nou. Fè priyè sa, mwen voye videyo an ban nou. Fè priyè la, l enpòtan. Se priyè sa ke mwen t ap fè a 6 è lan. M kwè jodi a 14. So, se priyè sa ke nou t ap fè. Benediksyon, m ap tann tout moun pou anivèsè a, pa bliye. N ap fete. N ap fete anndan planèt la. Pou nou louwe non zansèt nou yo, kreyatè inivè. Ok? Sa se planèt la ki trase. Les quatre énergies. Dlo, fe, lè, van. Ok? Se triyang. Sa se planèt la. Delivrans pou chak pitit Kreyatè ki pral gade videyo sa. Gras la mizèrikòd pou nou, delivrans. Mwen renmen nou anpil. Benediksyon pou nou. Ayibobo Awochana.